swaf, m swaf la, man. Chalè a cho, man. Kot Kiki, man? Kot Kiki? Kot Kiki leve, man? Kote l ye la, mesye? M ta rele l, m voye l achte yon byè pou mwen. Ti nèg sa p ap janm pa mache, man. M pa kwè misye lakay la. E chen sa li menm la pou ouvè djòl li la, si Kiki te la, Kiki t ap gentan fè l pe dan li. Fò m rele misye m ba l achte yon byè pou mwen wi, man. Fanm sa gon bobori, pa ti bobori non mesye. Eey, gad yon 2023, gad yon 2023. 2023 grav wi. Fò m rele misye men, paske m pral soti talè. M voye l al achte kot patnè a pou mwen. Kiki! Kiki level! Kiki wi! Yo men, sa w ap rele m konsa men? Oh! Yo, kounya w pa respekte m ankò. Depi lè granpapa nou fin mouri a, kounya mwen pa respekte m ankò menm, papa. Ou sot lekòl e manje m te fè andan m kite pou ou a menm. Vye bagay tou sa menm. Vye bagay. Bagay pou ba ti chen lakay. Shit konsa, jodi a m pa konprann lari a non. Depi maten nou la nou poko fon paf non menn. Djòl nou santi tèlman m poko fon paf depi maten non menn. M pa ka konprann lari a kounya la menm non menn. Yo, ou wè bagay yo vin dandan bòdè. M pa ka konprann moun yo. Yo pap bay moun kòb bòdè. E yo konnen nou k ap sitirè, desitirè ti vòlè nan zòn nan. Fò nou koupe tèt nèg ki vakabon. Yo, pandan m ap di w sa bòdè. Ou pa konn boutik sè Nathalie a. Ah, ti boutik kot patnè k rele Blòk Zo a vann ladan. Sa nou te boule patnè a. Kot Blòk Zo a vann ladan. Sa nou te boule patnè a poutèt li. Li te vòlè a. Ou bay yon bon konsèy men. Ou wè jodi a pandan nou la. Sa patnè nou te boule poutèt li te vòlè a bò. Nou te di vòlè vòlè. A li te vòlè. Mwen te kase boutik la vòlè. Kòman se fout ou bwa wi baz. M mete w lekòl ou pa ka pase menn. Ou pa ka pase tout jounen. W ap fè moun fè kòlè baz kounya m fè w manje kite pou ou. Kounya manje yo te konn byen gou kounya yo pa gou. E twò piti, twò piti. E twò piti, twò piti. E vye sèl ou met nan ba yo. E twò piti, twò piti. M konn defo menm, m konn defo menm. A vle di depi manje a twò piti, fò toujou gon pawòl pou di. Eben ou konnen m manje anpil. M santi chalè la frè. Talè m ap ba w 500 goud nan kòb sa frè. Pou al lekòl demen wa manje 50 dola wa kite 50 dola frè. Ale kot ti patnè chèch ki ret anlè a menn, ki rele Blòk Zo a. Achte yon byè menn. Achte yon byè pou mwen, paske pa ret nan wout la non frè, m konnen ou toujou nan diskisyon ansanm avè timoun yo. Pa achte byè a pou mwen, paske m santi chalè menn. Avon ti Ledi m ap pale la, m pral soti avè l talè, m ap kite w lakay la. Men Ipolit sa al achte byè a pou mwen menn. Ipolit, tèt li gwo konsa. Byè a, 35 dola li vann wi menn. 35 dola pou yo pa fè kou sou ou ale frè. E prè sa menn, kèt bagay sale a ki fè w ap bwè byè la frè. Bagay sale a monchè, ou konnen, ti milyonè nou ye, gran papa nou mouri. Tout sa k pase n ap pran l. Mafya, mafya nèt bòdè, ou fè m, ou fè m, ou fè m desann. Nenpòt ti piti k ap pase la jodi a n ap pran l. Ou fè m desann menn. Bòs la, wè jodi a nou p ap rate anyen bòs la, nenpòt sa k ap pase n ap pran l. La ray pou nou li e nou kap jere e nou kap desitire ti vòlè antouleka men menm lè sa m vòlè tou wi. M kase boutik la m boule nèg la m pa tap boule misye misye nan kont avèm bòdè. Oh kareman nou vòlè men pa gen moun ki konn si nou vòlè. Anben nap rete la bòdè sak pase a nap plenn wi. Ou konnen pandan nou la e nou kap met kontwòl nan zòn nan epi nap vòlè an soudin pa gen moun kap konnen. Wè vi gangsta e nou kap mennen bòdè wè sa map di w la. Wi bòs sa. Nou kap mennen li nou kap fèl nou kap dirije bòs se a tou. Lòt semèn nan wè jodi a nan manchèt lòt semèn nan pa konn sal ka ye bòdè. Nou fimen, nou fè tout bagay bòdè, e nou t la. Yo jere ma ou menm, jere lèl la. Se Trump la gon nivo li ye kounya frè. E bourik de latalay ki papa e. Son nèg m renmen a mò e menn. Li gon pati Trump lap lage mesye. Misye fè m renmen l a mò. Sa m pa renmen an wi. Bourik de latalay la yon lòt bagay vre. Mezanmi! Oua! A midi ta pran fò revanj la fèt. A midi ta pran fò revanj la fèt. Menm konn revanj mwen la pi mal. Kèt, dat m chita la piti a pa ka vini. Kilè piti a gon pwoblèm nan wout la mesye? Bòs la, yon piti ap vini. Tout bagay sou kontwòl, jere ma ou bòdè. Yo piti vin ba lou. Oh, m rekonèt nou mesye, m konn nan vòlè avè nou men. Gade kaka yo pa la misye m sa pran sa. M konnen yon ekip kasèt kay nou ye nan zòn nan, m rekonèt nou men. Yo, epi piti sa gen kòb ankò wi men. Sa k nan men nou an pa ka fè m bèl mesye. Sa w gen rebèl konsa menm, m ba lou men. Oh, yo men poukisa w ap ban m kou konsa men? Yo pa la vòlè. Sa gen kòb ankò wi. Yo mesye poukisa n ap fè m, mesye. Ou an gran twòp zanmi. Misye an gran men. Yo sa w gen men? Men, e voye w te voye w, men ale men. Misye fout an gran. Epi ale men, ale. Bondye fè gen frè ki malfektè. Li malfektè, ou va vin avè l. Misye fout an gran wi men. E tou yo met kontwòl sou lari a men. Wi bòs, sa n ap met kontwòl. Ale, misye fout an gran men. Misye nève m wi men. Ou dezyèm ou kò boule koupe tèt. M ap resi koupe tèt sa k ap vini an men. Kounye a men, misye pral pale tenten men, misye pa t menm wè bagay menm men. Nèg sa yo vòlè men, yo pral ban m kou wi men. M pral di Bledji sa pou Bledji vin nan moun nan yo men. Dat m voye piti a, piti a ret nan wout la men, nou ka se goumen l ap goumen nan wout la la wi men. M pa ka konprann piti sa. Dat sa mesye. E m pa ka mache. An men l ap vini ban m kanpe pou m wè sa l gen. Sa w gen menn, sa w gen? Yon nèg tou lèd yo men. E pa m voye w menn epi kou vin se avè de ran dlo nan je w vini menn. Nèg yo ban m kou men. Oh, e pa kòb la chire menn. Men. Kounye a demen menn m p ap byen manje lekòl la. Yo mache, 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 mache al moutre m nèg sa yo menn. Mwen menm wi. Mwen menm depi lè gran papa m fin mouri a frè m son malfektè pou lavi wi. M ap manje yo wi papa. M ap manje yo. Vin mache, mache, mache al moutre m nèg yo papa. Mache al moutre m nèg yo. Yo bòs sa, menm wè piti sa ap vin a yon lòt nèg wi. Okipe yo, tonnè boule m ap koupe pye tou le de la oubyen tèt yo zanmi. M pa ka voye yon timoun pou nèg yo pran kòb yo yo chire l konsa mache al moutre m ki nèg ki ba ou a. E pa nèg yo gen manchèt, yo gen bizbòl. Yo men fè rapid non men, nou wè tan pale anpil la men. 3 janvye 2023, m mouri. Si granpapa m pa t la, li pa t leve m, m t ap mouri nèt. Men jodi a, nou 31, m pa pral mouri yon dezyèm fwa ankò non. M pa pral mouri yon dezyèm fwa. Ah ok, m gon plan, m konn sa m ap fè. Yo men fè rapid non men. Mache, mache, kanpe la frè. Mesye, se nou menm ki ba ti frè m nan kou a? Nèg sa yo, nèg sa yo, figi yo di konsa, gad figi yo. Revanj ou vin fè pou li la? Hein? Vin revanje pou frè w la? M byen kwè l di w sa, sa m fè l, m sot fè l la zanmi. M ka koupe tèt ou met sou bouda. Mesye, nou pa bezwen pale rèd. Mesye, nou pa bezwen pale rèd. On sèl bagay m vin di avè nou. Paske lè misye te gen 2 zan, misye te fè yon maladi yo rele tifoyid. Doktè a te di yo priskil 5 grenn pou misye te ka gaya. Mesye, misye di nou bay 2 zoklo. E mennen m mennen l vin pran 3 zoklo a pou l ka gaya wi mesye. Baba!